Kòman nou ye, kòman nou ye, non pa m se Anderson Régis aka Sou Pouvwa Lòm di moman. M ap fè ti videyo sa byen kout, m pa vle fè l long. Anpil moun ap poze m kesyon, èske m kwè nan Dye? Èske Dye egziste? Èske m kwè nan Labib? M te gentan pale de sa deja, men m ap fè yon ti rapèl byen rapid ansanm avè nou. Ann ale pou Dye. M pral byen rapid. Dieu est une invention humaine. Le mot Dieu est gréco-romain. Zeus, Deus, ki vin ba w Dieu. Dieu sélectif, m pa kwè ladan l. Dieu dans la vie d'un noir, c'est une imposture. Relijyon enpòte, e religare makònen pou yon fòm inik. W ap jwenn yon Dye atravè yon liv, m pa kwè ladan l. Le Père, le Fils et le Saint-Esprit, m pa kwè ladan l. Pou w mouri, apre sa pou nanm ou sove, m pa kwè nan rezireksyon, m kwè nan reyenkanasyon. M pa kwè nan fòm de Dye ke yo ba nou an. Sa yo di Dye a. Lent à la colère, riche en bonté. Mwen pa yon imen, mwen yon nèg, come on. Dye sa yo di a se yon metakonfidans entanporèl. Polimòf, miltifòm. Se yon enèji premyè. Nou pa fèt konsa. Men yon enèji premyè. Men sa yo pote ba nou an, nan, m pa kwè ladan l. Ok. Pou Labib la, jan m toujou di, la Bible c'est une histoire d'amour entre Dieu et Israël. Il y a des sous-moun, des sous-moun qui veulent s'impliquer dans cette relation. Les évangiles ne sont pas des livres d'histoire, ce sont des livres de foi. La Bib pa repoze sou listwa, li repoze sou lafwa. Afè ou di si m gen Jezi nan bak mwen, anyen pa ka rive m. Moun ki gen Jezi nan bak yo tout tan y ap antre legliz. Y arete moun, yo fè yon pakèt bagay. Repoze sou lafwa. La Bible est ésotérique, secret de l'intérieur. La Bib li ilizwa, imajinè, itopik. Li pa yon, li pa demonstratif. La Bib pa demonstratif. La Bib pa gen pa de dat kwonoloji. La Bib gen twòp kontradiksyon ladan l. Li senp. Ok, anpil moun konnen ke Jezi te mouri sou yon kwa. Yo te kloure l sou yon kwa. Nan Ak 5 vèsè 30 la ki di le Dieu de nos pères a ressuscité Jésus que vous avez tué en le pendant au bois. Sa vle di yo te pann li sou yon bwa, pa vre? Sa vle di la pou gen Oh si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Kòman? Sa vle di la pou m kwè? Se kwè pou m kwè? Pou m wè glwa de... Nan. Heureux les pauvres en esprit car le royaume des cieux est à eux. Ki bagay sa? Heureux les pauvres en esprit. Yon pov an espri sa li? Yon moun ki pa rezone. Il est plus facile à un chameau passer par le trou d'une aiguille qu'il en est qu'un riche d'entrer dans le royaume des cieux. Ou gen pwoblèm ansanm avèk moun rich. Heureux ceux qui ont cru sans jamais avoir vu. Vrèman? Non, m pa rantre nan sa. La base de ta foi en tant que chrétien c'est la peur et l'ignorance. M ap fè analiz sou sa ou pral tande la wi. E peche l ap fè? Fòmil peche, se Saint Augustine ki te vin, ki vin ansanm avè l. Sa yo pote ba nou an. Ban m ale byen rapid ansanm avèk Jenèz 9 vèsè 18 a kontinye a, ki rive sou 27. Ki se istwa Noye a, anpil moun konnen istwa Noye a ki gen 3 pitit gason ki se Kam, Sèm, Jafèt. Kam nan ki se desandan Kanaran, Sèm nan se desandan Ewòp. Kanaran se Afrik, Sèm nan ki se desandan Ewòp, e ou gen Jafèt ki se desandan Azi. 3, alepòk potko gen Amerik, ou te gen Tata Mahari, Americo Vespucci, Christophe Colomb potko bay, potko gen bagay sa yo. Liy sa yo nou potko pran. Te gen 3 kontinan. Amerik te egziste wi, men yo potko dekouvri l nan bagay sa. 3 kontinan sa yo, se te 3 moun sa yo te vize nan tèt yo ki se Sam, Kam, Sem, Kam, Jafet. 3 piti sa, se kont sa yo ba nou, m pap di listwa, sa se kont paske pa gen dat kwonoloji ladan. Sa se kont sa yo ba nou anndan liv la, yo fè yo konnen Noe te gen 3 pitit. Kont sa yo ba nou anndan. Paske pou gen yon listwa, ki sa l ye? Fòk ou gen yon dat kwonoloji. Labib pa baze sou listwa, li baze sou lafwa. Labib reedite an fonksyon de konkè, an fonksyon de wa. Li pran 1100 zan, 1600 zan pou l ekri. An 1684, te gen 14 liv. Bon, ann ale pou kont. M pa rele l istwa. M ann ale pou kont sa yo ba nou an, paske se literati li ye. Se menm jan avèk Bouki ak Malis, ou gen Roméo et Juliette, La Cigale et la Fourmi, ti bagay sa yo, m panse anpil moun konn sa depi w t al lekòl w ap konn sa yo, se menm jan tou. Men imaji Labib fè, li fè w, li travèse kont, li fè yo vin, yo vin yon istwa. Se sa l met nan tèt nou. Ou gen 3 pitit sa yo, pou m retounen sou kont lan. Noe gen 3 pitit, Sèm, Kam, Jafèt. Ki se 3 kontinan sa yo. Sa se sa yo vle fè nou konnen. Apre delij la, Noe te gentan gen 600 zan apre delij la. Pa bliye Noe mouri a 950 an. Apre delij la, Noe kouche anba yon ti tant. Li bwè diven, li sou. Pa bliye, Labib, ou pa sipoze sou. Ou ka bwè, men ou pa sipoze sou. Noe bwè, li sou. Pandan l kouche toutouni, Kam, ki se desandan Kanaran, kidonk Afrik, li parèt, li wè papa l kouche toutouni. Li di, li wè l kouche toutouni, li kouri, li pa kouvri l non, li kouri l al di Sèm, lòt de frè l yo, Sèm a Jafèt, li wè papa l kouche toutouni, se pou la premye fwa ke l wè papa l toutouni. Sèm avèk Jafèt ki pran yon dra, yo mache pa bak, yo fèmen zye yo kouvri papa yo, ki se Noe. Lè Noe wè sa, se Sèm ansanm avèk Jafèt ki kouvri l. Lè l leve, li gen kontwòl li, li di, ou menm Kam. Èske w konprann bagay sa a? Ou menm Kam, ou modi. Sa vle di la, kouvri l pa kouvri l la, wi. Ou modi. Ou sipoze, ou gen pou w travay ansanm avèk Sèm, ansanm avèk Jafèt kòm esklav. La sipremasi blan te toujou egzèse atravè Labib. Yo te vle fè w konnen pèp nwa menm modi, se Bondye ki modi pèp nwa. Bondye ki modi pèp nwa. Èske w la? Sa vle di la Moyiz te gentan modi pwòp pitit pa l. Li di fòk Kam travay ansanm avèk Sèm ak avèk Jafèt pou kòm esklav. Kam nan ki se desandan Kanaran, ki se nwa, ki se Afrik katchopa. Yo ba nou Labib sa pou n kwè, pou n pa gen anyen ke nou ka fè, pou n pa ka revòlte, pou n konnen se Bondye ki te modi pèp nwa. Èske w la? Analiz sa, gen anpil moun ki p ap fè l, ki p ap bay, paske pastè a p ap li l pou ou. Se ou menm ki pou fè analiz. Si w pa fè analiz, ou pa, se poutèt sa ou gen tèt la, ou gen sèvo a. Pou wè l. M detaye l ba ou, mwen menm se sa k fè m p ap janm kwè nan Labib, gen twòp kontradiksyon ladan l, gen twòp vye kont, bagay banal. Labib pa janm pale w de dinozò, men y ap pale w de dragon ki pa t janm egziste. Akwabon pou Labib ap pale m de 12 disip Jezi, bagay sa yo, 12 gason. L ap pale m de Moyiz ki mouri apre, e ki ekri liv apre lanmò l. Yon pakèt non de plim. Se tèks, Labib se tèks etyolojik. Apre pratik, jistifye pratik, antedate yo. So, pou m retounen ansanm avèk kont la, ki se Noye a, li mouri a 950 an. Se ke pitit yo pa t janm wè l. Èske w imajine, pou w gen 600 zan ansanm avèk papa w, ou pa t janm wè l toutouni? 600 zan? M ta renmen nou reflechi sou sa. M ta renmen moun k ap gad videyo sa reflechi sou sa. Apre 300 zan, 350 lane, Noye mouri. Epi Noye pwodui 3 ras. Yon moun pwodui 3 ras. M ap di l ankò, la sipremasi blan te toujou egzèse atravè Labib la. Si yon moun pa konnen l, li Bib la, konprann li, w ap wè pa gen anyen, pa gen anyen, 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 pa gen yon pwofèt, pa gen anyen y ap pale de Labib ki verite. Labib pa baze sou listwa, li baze sou lafwa. Se te Anderson sou Bòbòy. Mèsi anpil, se sa k fè m pa kwè nan Labib. Pa gen anyen ki pou fè m kwè nan Labib paske gen twòp lòt bagay ke m konnen, ke m li Labib anpil, ke m konnen ki fè m pa kwè nan Labib. Twòp kontradiksyon, twòp bagay banal. Mèsi anpil, se te Super Boy. Eseye konprann, Jenèz 9, vèsè 18 a kontinye, eseye li l, li l e reli l ankò. Soupa.